Depite Jovenel Moïse Pòtoprens. La Repiblik. Donk. Nou melanje ak sektè prive a, a oligak yo, pou n detwi peyi a. Sa k ap regle nan CPT a? M konnen reyinyon vire tounen, reyinyon vire tounen. Mwen gen tout enfòmasyon, mesye, de sa n ap prepare a. Ou wè konba nou t ap pwone lontan? Nou tande n ap prepare l tou. E kounye a nou bezwen chita avèk ti mesye Viv Ansanm yo. Nou konn tout bagay paske gen anpil nan nou ki nan Viv Ansanm, nan CPT a. Nou konnen l tou. Pandan n ap di moun pa pale avèk nèg yo anba, epi nou menm se zanmi nou, se kòkòday nou. N ap prepare plan avèk yo. Nou visye, n mechan, n vòlè. Nou panse popilasyon pap konnen, nou konn tout bagay kounye a mesye. Gen 3 ou 4 manm nan CPT sa ki nan Viv Ansanm. K ap prepare pou fè pale a mesye yo. Men nou pa gen pwoblèm sa non. Se peyi n bezwen. Se sa n te mande de longue date. M pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Men nou di yon moun, ret nan fouwo w, ret nan blòk ou, pa vin anmègde nou. Depi w vin anmègde nou nan blòk pa nou an, se bòs la k ap ye. Pa gen rans ladan l. Se pa nou ki te met zam nan men pèsòn nèg. Se pa nou ki te fè geto transfòme konsa an jeng. Nou konn kote bagay yo ye mesye. Chanje fizi n zepòl. Chanje direksyon zam yo mesye. Fè popilasyon santi sa n vle fè a. Kwè m mesye, depi n fè sa nou dwe fè a, nou gon chans devan pèp la. Nou gon chans devan popilasyon an. Men fò n sispann tiye yo. Fò n sispann kraze byen yo. Fò n sispann detwi yo. Paske se menm kote n sòti, se nan menm trip nou sòti. Se nan mas la n sòti. Chanje fizi n zepòl. M pa nan kòkòday a pèsòn moun. M pa t bandi, m p ap janm bandi. M se yon dandi. E n konn bagay yo deja. Men mesye, si n vle fè yon bagay, moutre pèp la l. Bay Mibalè yon chans. Bay Kafou Fè yon chans. Bay Solino yon chans pou moun yo tounen lakay yo. Pou n moutre vrèman se CPT a k ap vòlè, ki vle detwi nou, ki bay konplo a oligak yo, a boujwa yo. E pa tout gen gen bon kè. Men gen vòlè visye yo ye. Yo pa janm rasazye. Mesye prepare nou. Mesye prepare nou. Ayiti gen pou fè nwa. Mesye, Ayiti gen pou fè nwa. Komisè gouvènman prepare w cheri. Kouman prepare w? E moun bezwen arete? Pa gen pwoblèm. Minis jistis prepare w cheri. E Samuel ou bezwen arete? Pa gen pwoblèm. Sèlman mete kran mete grenn pou pa vin banm kanapevè. Mete kran mete grenn pou vin banm kanapevè si w kapab. Visye. W ap travay pou mèt ou. Komisè gouvènman m ap pale avè w dirèkteman. Minis jistis lan ki sèmante pou arete m nan, m ap pale avè w dirèkteman. Konplo sa nou konnen l, nou dekouvri l. Popilasyon pa pran ladan l. Manyen youn se manyen tout. Kwè m. E nan jou k ap vini yo m pral moutre nou yon bagay. Fò n ban m teworis la. Fò n ban m gang nan. Afilye m ak tout bagay paske m prè. Men lè n ban m sekirite, lè peyi a chanje, lè ti malere yo sispann kouri, lè malere yo sispann mouri, lè jèn fanm sispann vyole, lè jèn gason sispann vyole, lè biznis nou sispann piye, lè n ap sispann pèdi byen nou, Leta, n ap panse pou ou, n ap fè alyans avè w. Lè gen yon seri k ap reflechi pou Ayiti, ki p ap nan konivans avèk kominote entènasyonal, Leta, n ap chita avè w. Lè ti mesye a sapat yo, sa n ap ame yo, sa n ap bay zam yo, n ap chita pale avèk yo. Leta, n ap konn sa nou di avèk yo. Fò n di l pou popilasyon konnen sa n trete avèk yo. Bann vòlè, bann visye, bann gang. Pandan n ap fè popilasyon konprann se yo k bandi, se yo k pa bon. Epi nou menm n ap gade afè pa nou anba anba. E kounye a nou wè m ap chanje diskou. E kounye a nou wè m ap chanje diskou. Mande yo pou wè si m konn nan ranse avè yo lè yo rele m nan telefòn sa m fè. M pa konnen n pirate WhatsApp mwen. M pa chanje telefòn non. M kenbe l pou nou wi, pou n tande sa m ap di sou yo wi. M pa konnen n pirate telefòn mwen. Egare m ye. Menm jan n mafya, mafya m ye tou wi, CPT. Menm jan n vòlè, vòlè m tou wi, men m vòlè pwòp. M ap vòlè pou nasyon an. Fòk popilasyon wè m ap vòlè pou yo. Paske se koz yo m ap goumen. Batay sa m vòlè l nan men nou vre. Konba sa m vòlè l nan men nou CPT, n sezi. Nou pa t panse se yon ti polisye ki t ap kanpe jounen jodi a, ap defann dwa l, ap defann peyi a. Bann sadik. Epi n bezwen vin negosye avè m. M konn nan konplo avè nou. M konn nan tiye prezidan avè nou. N ap goumen pou byen materyèl. N ap goumen pou pòs. Avèk oligak yo, bann mechan. E pou sa n bezwen tiye m nan? E sa fè n te tiye prezidan? Bann chyen. Ke tout sa m di yo la, nou ekri l kote nou vle, nou kont mwen avè l. Demen, m p ap janm sispann. M prè pou m mouri, m prè pou m arete. M prè pou m pran prizon, men si n kapab. E lè pa gon grenn bal k ret nan zam mwen. E lè pa gon grenn bal CBT ki ret nan zam mwen pou n pran m. M se yon nèg a kran. E m gen kran tout bon, nou mèt kwè m. E peyi a tou, m pral bay yon ti kal nan viris pa m nan tou. Fò souke nou, mete n malalèz. Mesye dam, pa bliye sa m di nou an. M di nou sa wi, n ap kouri, n ap pèdi lòs la si n pa kanpe. Mèkredi sekwe peyi a, m ba nou 3 kote pou n kanpe. Karibe, pran sa o serye. Oasis, pran sa o serye. E lòt twazyèm nan m ap di nou. Wè, yo leve anpil biwo nan Digicel. Y ap leve anpil biwo Natcom. Nou wè gon biwo anba, nan vil la anba, Channmas? Non, pa genyen. CPT a konn sa l ap fè. Y ap separe pouvwa, epi kounye a yo bezwen pral sòti dekrè pou gon sèl prezidan nèt. E nan krena, bann vòlè, bann visye. Ayiti e pou nou li te fèt sèlman? E fanmi Desalin nou te ye sèlman? Bann frekan kote nou ye? Pèp la revòlte kounye a tande. Pèp la pa pran presyon nan men nou ankò. Bann sadik kote nou ye? Nou melanje a sektè prive a, a oligak yo pou n detwi peyi a. Sa k ap regle nan CPT a? M konnen reyinyon vire tounen, reyinyon vire tounen. Mwen gen tout enfòmasyon mesye de sa n ap prepare a. Ou wè konba nou t ap pwone lontan? M tande n ap prepare l tou. E kounye a nou bezwen chita avèk ti mesye Viv Ansanm yo. Nou konn tout bagay paske gen anpil nan nou ki nan Viv Ansanm, nan CPT a. Nou konnen l tou. Pandan n ap di moun pa pale avèk nèg yo anba, epi nou menm se zanmi nou, se kòkòday nou. N ap prepare plan avèk yo. Nou visye, n mechan, n vòlè. Nou panse popilasyon pap konnen, nou konn tout bagay kounye a mesye. Gen 3 ou 4 manm nan CPT sa ki nan Viv Ansanm. K ap prepare pou fè pale a mesye yo. Men nou pa gen pwoblèm sa non. Se peyi n bezwen. Se sa n te mande de longue date. M pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Men nou di yon moun, ret nan fouwo w, ret nan blòk ou, pa vin anmègde nou. Depi w vin anmègde nou nan blòk pa nou an, se bòs la k ap ye. Pa gen rans ladan l. Se pa nou ki te met zam nan men pèsòn nèg. Se pa nou ki te fè geto yo transfòme konsa an jeng. Nou konn kote bagay yo ye mesye. Chanje fizi n zepòl. Chanje direksyon zam yo mesye. Fè popilasyon santi sa n vle fè a. Kwè m mesye, depi n fè sa nou dwe fè a, nou gon chans devan pèp la. Nou gon chans devan popilasyon an. Men fò n sispann tiye yo. Fò n sispann kraze byen yo. Fò n sispann detwi yo. Paske se menm kote n sòti, se nan menm trip nou sòti. Se nan mas la n sòti. Chanje fizi n zepòl. M pa nan kòkòday a pèsòn moun. M pa t bandi, m p ap janm bandi. M se yon dandi. E n konn bagay yo deja. Men mesye, si n vle fè yon bagay, moutre pèp la l. Bay Mibalè yon chans. Bay Kafou Fèy yon chans. Bay Solino yon chans pou moun yo tounen lakay yo. Pou n moutre vrèman se CPT a k ap vòlè, ki vle detwi nou, ki bay konplo a oligak yo, a boujwa yo. E pa tout gen gen bon kè, men gen vòlè visye yo ye. Yo pa janm rasazye. Mesye prepare nou. Mesye prepare nou. Ayiti gen pou fè nwa. Mesye, Ayiti gen pou fè nwa. Komisè gouvènman prepare w cheri. Mwen prepare w. E moun bezwen arete? Pa gen pwoblèm. Minis jistis prepare w cheri. E Samuel ou bezwen arete? Pa gen pwoblèm. Sèlman mete kran mete grenn pou vin banm kanapevè. Mete kran mete grenn pou vin banm kanapevè si w kapab. Visye. W ap travay pou mèt ou. Komisè gouvènman m ap pale avè w dirèkteman. Minis jistis lan ki sèmante pou arete m nan. M ap pale avè w dirèkteman. Konplo sa nou konnen l nou dekouvri l. Popilasyon pa pran ladan l. Manyen youn se manyen tout. Kwè m. E nan jou k ap vini yo m pral montre nou yon bagay. Fò n ban m teworis la. Fò n ban m gang nan. Afilye m ak tout bagay paske m prè. Men lè n ban m sekirite, lè peyi a chanje, lè ti malere pa sispann kouri, lè.